Bonjou, bonjou fanatik Fedou yo, kòman nou ye, kòman sante nou ye, nou anfòm? Jodi a e zanmi paw Fedou ki tounen lakay ou avèk yon lòt ti videyo. E videyo jodi a, m pral montre nou kòman mwen pral kwit mayi moulen avèk pwa, avèk kokoye, sòs mori. N ap gade la, nou wè mwen gen yon bon kou pwa ki nan yon kòbèy, epi w ap wè li gen yon bon kou lay ladan l, epi mwen gen pwaro pou m mete bouyi ladan l. La n ap wè mwen gen kokoye, sa e kokoye a mwen blende, mwen koule l. Gen moun ki achte dlo kokoye a tou prepare nan makèt. Mwen menm, mwen plis renmen lè se mwen ki achte afè m, mwen prepare l. Sa a se mori a la, n ap wè mori a, mwen pral mete pou desale epi pou m ka bouyi l, pou sèl la ka soti ladan l. Sa n ap wè la, mwen gen yon bon vyann sale ki devan m nan la, sa e tout pwodui sa yo m ap bezwen, tout medikaman sa yo, pou m mete bouyi nan pwa a. La, n ap gade, n ap wè mwen gen yon ti vyann, n ap wè la, m te gentan chire l, mwen pran ladan l, sa se yon ti vyann. Nou tout ki ta renmen achte l, mwen montre nou foto a byen. Nou ka al achte l. N ap wè li, nou wè foto a, nou ka al achte l. Se tout sa yo m ap bezwen pou m mete nan mayi moulen an. Fanatik mwen yo, mayi moulen an pral byen gou. La, mwen gentan lave pwa a. Mwen gentan lave pwa a, nou wè la, nou wè bonm nan. M ap senp vide l nan bonm nan. L ap fè bri, fanatik yo. E m pa ta renmen l fè anpil bri. M ap mete l la pito. M ap pran sa e pwaro a mwen pran la. N ap wè m pa rache pwaro a fè tikal tikal. M ap vide pwa a. Nou wè fanatik mwen yo? Mwen te gentan lave l, sa e vide, m ap senp vide l la. Nou wè? Men pwa a fanatik mwen yo, sa a se yon lòt paswa mwen gen la. M pral montre nou kòman m ap vide dlo kokoye a nan pwa a. Nou wè, sa e dlo kokoye a m ap vide la. Ok, nou wè m koule l, sa e ma nwa, wè. M koule l, nou tout k ap fè l tou, nou ka fè l konsa. Nou wè la. Ou wè ma l te gen ladan l. Nou wè. La, m ap mete lwil. Nou wè la, m ap mete lwil ladan l. M ap limen dife a anba l. Nou wè la, dife a limen anba l. M pral senp pran kouvèti pou m kouvri l. Fanatik mwen yo, ok, m vin moutre nou kote m pral met vyann sale a nan pwa a. M ap dekouvri pwa a la. Nou wè, m dekouvri l la. Nou wè byen. Men pwa a fanatik mwen yo. Men pwa, nou wè, sa e pwa. Mwen mete pwa, kounye a la, m ap met, pran vyann sale, nou wè vyann sale a? M ap pran vyann sale pou m ka mete ladan. Nou wè la, men vyann sale. M pran. Nou wè fanatik mwen yo, sa se kwenn mwen mete ladan. Epi mwen t ap bliye di nou sa tou, lè m te fè videyo a, m pa t gentan di nou sa. Tankou nou menm ki lakay nou pa al travay, anvan nou mete vyann nan nan frijidè, nou mete li, fò w mete l nan solèy, pou ba l pran ti solèy dekwa pou l ka byen rasi. Nou wè la? Mwen mete 3 bout ladan. N ap wè la lòt ti vyann nan mwen genyen ankò, nou wè l? M sot lave l, sizonnen l. Epi m ap lage l ladan, nou wè la? Mwen lage l ladan. A di m ap kite pwa bouyi la avèk sa w m sot met ladan yo, wè li pako byen kwit pou mayi a, nou wè? Pou l ka byen kwit. Tande fanatik mwen yo, mwen kouvri l. Li pa manke dlo, m senp kite l konsa. Nou wè la. Si nou wè ti kote sa yo ki nwa, gen moun ki ka di konsa bonm nan pa pwòp. Sa se vapè k ap soti nan bonm nan ankò, nan chodyè a ki fè kim nan tonbe la. Nou wè, se pa pwòp, li pa pwòp, m tou di nou sa. Ok, ok, fanatik mwen yo, mwen tounen avèk videyo a pou nou. N ap wè mwen mete bonm nan cho, nan bonm nan m ap kwit mayi a. Paske pwa vrèman anpil ladan l, wè. Nou wè pwa anpil. N ap wè la mwen gen mori a, mwen gentan prepare l, mwen mete l tranpe, sitwon, epis ladan l. N ap wè la mwen gen yon ti lwil k ap cho. Men medikaman m ap bezwen pou m mete fri nan mayi a. Sa a se pou sòs la. N ap wè la. La mwen genyen pat tomat pou mwen mete ladan. N ap wè la mwen gen epis, epis mwen fini. M ap prepare m pou m al fè epis. Chodyè m ap cho la. Nou wè? Pandan chodyè m, lwil mwen cho. M ap pran epis pou m mete. Vwala. M ap mete epis. Ok. Mwen mete epis. N ap wè m ap brase la. M ap mete piman. Fanatik mwen yo, mayi sa ap tèlman gou, megrèt nan p ap pre m pou nou manje l avèk mwen. Ok. M ap regle de bagay alafwa. Lwil sa cho, nou wè. Nou wè lwil sa ap cho. M pral mete tomat. Nou wè la m ap pran tomat. Lwil la vrèman cho. Ok, sa ap fri li menm. Men ni. Nou wè fanatik mwen yo. M ap pran ti pat tomat pou m mete. Nou wè, m pa met anpil. Nou wè byen fanatik mwen yo. Ban m ba avanse l kamera pre pou nou ka wè l. Nou wè l byen? Mwen la, m ap leve pwa, nou wè. Pwa vrèman anpil nan mayi a. Nou wè la, m ap vide l. Wè. M ap vide pwa. M ap wè vyann yo ap tonbe. Yo gitan kwit, m te tou mete l ak tout pwa, m pa etire l ankò pou m mete l apa. Mwen tou mete l ak tout pwa, nou wè. Nou wè fanatik mwen yo. Nou wè byen. M ap bwase l. Pwa vrèman anpil. Ok fanatik mwen yo, mwen mete dlo nan pwa. Kounye a m met yon ti ten vèt ladan. Ok. Kounye a m annafè avèk sòs la toujou. M ap wè la mwen met yon ti grenn magi. M pa met anpil magi paske anpil magi pa bon. Pou moun manje anpil lwil pa bon. Si yon moun ap fè manje ou mete anpil laj ladan l, ok. Men anpil lwil, anpil magi, sa yo pa bon. N ap wè la m ap vide yon ti kras dlo pou m ka deliyen pat tomat la. Nou wè byen. Ok, mwen deliyen l. Kounye a la, n ap wè m la, m ap pran mori a. Nou wè? Men mori a. Nou wè byen. Nou wè? M mete mori a ladan. M ap mete ten an. Nou wè, m mete pèsi a ladan li. Ok, mwen met pèsi a ladan, kounye a m pral mete piman. Wè. Ok, nou wè. Nou wè l byen fanatik mwen yo, se konsa, nou wè l. Mwen gentan mete mori a, bay, m ap met yon ti kras dlo ladan l pou l ka bouyi avèk li, nou wè. Ok, rete branche. M ap vin avèk rès videyo a jiska lafen pou nou. Pou m moutre nou tout bagay yo, maymounen an, kòman maymounen an ye, kòman sòs la ye. Ok fanatik mwen yo, nou wè la, nou wè byen, mayi a ap bouyi. Mayi a bouyi. Non, eskize m, dlo mayi a bouyi. Kounye a m ap mete mayi a, nou wè. Nou wè mayi a, m pral mete l la. Nou wè byen. M pa pran nan kiyè, m oblije ap vide l ti kras pa ti kras nan paswa. Nou wè byen. Pran nan kiyè, m ap fè twòp tan. Nou wè. Nou wè? Nou wè byen fanatik mwen yo? Kounye a m ap bwase l. Nou wè? Men ni. M bwase l. Kounye a m ap kite l bouyi. M prale nan sòs la. Nou wè la? M gentan prepare zonyon m pou sòs la. La m ap mete dlo. Nou wè jan sòs la bèl? M ap mete dlo. Ok. M p ap bwase l. M p ap fè anyen ladan l pandan mwen mete dlo a. M ap senp sekwe l sèlman. Epi nou wè, m ap kouvri l pou l bouyi. Nou wè la? M kouvri. Men mayi a. L ap bouyi. Ret branche m ap vin avèk videyo a jiska lafen. Rès videyo. Ok, ok, fanatik Fedou yo, men mayi a. Mayi a fin kwit, nou wè. Li byen mòl. Epi li gen anpil pwa ladan l. Se konsa mwen renmen mayi. Malgre m pa manje l non. Kote m ap di nou sa fanatik mwen yo. M pa manje l non men m renmen l anpil. Doktè entèdi m manje l, nou wè. Sa a se sòs la. Li pa gen anpil lwil. Men mayi a, li fin kwit. Ou menm ki pako abòne avèk chanèl la, m espere ou pandan w ap gad ti videyo sa, al abòne avèk chanèl la. Ou menm tou ki te gintan abòne avèk chanèl la, mwen di w on gran mèsi, ke Bondye beni w. Toujou gade videyo yo pou w ka ede nou, paske se ak sa ou ka ede nou. Se zanmi w Fedou, rete avèk lapè Bondye, ke Bondye beni w.